Medam, mesye, zanmi entènot nou yo, gwo salitasyon pou nou tout. Nou vrèman kontan pou nou kapab genyen w avèk nou jodi, jedi 12 septanm 2024 la, nan kad ribrik Sa w dwe konnen ke Biwo Kominikasyon Meri Dèlma mete sou plas yon fason pou nou kapab enfòme w de tout sa sitou nou jije enpòtan ke w dwe konnen anndan meri a, anndan komin nan. Jodi a, nou genyen yon sijè ki vrèman enpòtan, w ap bezwen enfòme de sa ki se CFPB. Nou genyen Ronald Alexandre ki la ansanm avèk nou. Se yonn nan, m ta di, espesyalis nan domèn sa. Li se kowòdonatè sèvis fiskalite anndan meri Dèlma. Se avèk li nou pral fè ti bat bouch nan ribrik Sa w dwe konnen pou jodi jedi a. Ronald, bonjou, kòman nou ye? Bonjou pastè Marshall, e bonjou avèk tout moun k ap tande e ki anvi konnen kisa k ap pase anndan meri Dèlma an se ki a trè avèk CFPB. CFPB se Kontribisyon Fonsyè dè Pwopriyete Bati. Se yon lwa ki vini avril 79 epi ki abwoje an desanm 81, ki pèmèt ke tout moun nan peyi an gen aksè pou yo peye pou kay ke y ap viv ladan l, ki se yon kontribisyon pou Leta e ki pèmèt ke Leta fè devlopman avèk lajan sa a. Yon pati al nan Leta santral, lòt pati a rete anndan komin nan pou devlopman komin nan. E se sa ke majistra Jeudi itilize a bon esyan pou l pèmèt ke komin Dèlma, jan nou wè l la la, ap devlope a. Èske anndan komin nan nou genyen anpil moun ki peye enpo lokatif oswa nou genyen anpil lòt moun tou ki poko peye? Fò m di nou byen, m pa kwè nou gen 50 pousan moun ki peye enpo lokatif anndan komin Dèlma. Si te gen plis ke sa, majistra t ap fè plis, t ap fè pli gwo bagay toujou. E lè w gade w wè, cheval de batay li se wout, paske tout devlopman li depann de wout. E sa k fè mwen voye yon apèl bay moun yo, lè w wè ajan sa yo rive lakay ou, e ajan fiskal yo, akeyi yo, paske se moun ki vini, ki pou pale avè nou, ki pou montre nou chemen pou n pase, pou n peye enpo, pou n itil peyi nou, pou n peye enpo, epi pou kòb sa vin jwenn nou sou fòm de sèvis tankou wout k ap fèt, plas piblik, lekòl pou timoun, e tan dot ide ki an kou. Èske nou pa konn rankontre difikilte lè nou sou tèren an, lè ajan yo ap rankontre pwopriyetè yo, èske pa konn gen ti pwoblèm? Souvan, paske w ap jwenn gen moun ki apresye valè travay majistra ap fè a, w ap jwenn gen moun ki tou ki pa renmen l, ki ta toujou renmen ke se yo k ta la. Men petèt, w ap toujou jwenn, men nou menm, nou fè yon fason, nou jere sa, nou pa kite sa grav. Sa vle di ke lè nou rive, nou ale, nou al rankontre moun yo, anpil moun resevwa nou trè byen, e ke lè, si nou ta rive nan yon zòn, epi moun sa pa pèmèt ke nou rantre lakay li, pou nou evalye kay la, paske ou sot di nou ke travay la se evalye kay la, gade sa l vo pou nou kapab estime l o nivo de meri a, se sa? Ya. E mentnan, si yon moun pa pèmèt ke nou rantre lakay li, kisa nou fè? Donk, nou fè kay la, nou resanse li a distans. Nou resanse l a distans, epi resanse a distans lan, se fè eta de kay la a distans, san n pa wè l. Paske ou ka toujou jwenn nou peche, li gen dwa gen 3 chanm, epi nou mete 5 chanm, men se pa fòt nou, paske se a distans. Nou pèmèt ke travay la fèt, paske nou pa pase nan ri a pou yon sèl travay la plizyè fwa. Ok, mentnan, kijan nou fè? Imedyatman nou pa ka rantre, kijan n ap fè pou nou fè moun sa vin peye enpo lokatif, paske moun nan deja pa resevwa nou lakay li. Men kòman n ap fè? Èske nou gen de lwa pou nou egzije moun nan vin peye? Donk, n ap viv nan yon sitiyasyon ki prekè kote gen seri de bagay ou pa ka twò akse sou yo. Men gen yon sèvis jiridik anndan meri an ki andose chaj sa yo lè ke sa yo yo rive. E nou di, jan w sot di l la, se lajan ke nou kontribiye, ki ranmase yo, se yo menm ki vin fè travay yo. E jodi a, ki mesaj ke w genyen pou moun ki poko peye yo? Donk, n ap di yo, ouvri zye yo byen klè pou yo wè ke menm si tout kote ap dòmi nan peyi a, Leta ap dòmi, Leta santral ap dòmi, nou menm anndan komin Dèlma a, n ap travay. E nou pa gen jou konje. E si w ka pase la, menm dimanch, chak jou, w ap jwenn, si n pa la, nou la. Si n pa on kote, nou on lòt kote, n ap travay. Gade nou sot fè on travay la nan 53, nou gen travay n ap fè Ti Paskazo, nou gen n sot fè nan 31, nou gen n ap fè nan 49, donk nou gen n ap fè dèyè Altagras. Donk sa vle di nou gen on meri ki an chantye. Men se gras avèk lajan ke w bay la, avèk taks ke w peye a, k ap retounen vin jwenn ou sou fòm de sèvis jan w te konte l la. Ou wè w ap jwenn atravè Dèlma, blokis la diminye, se paske gen plis debouche k fèt. Donk, se yon remèsiman pou n di avèk volonte, enterè ke n te genyen nan majistra Wilson Jeudi, ke nou te vote e ki pa fè nou wont, k ap kontinye batay pou nou. Ok, gen anpil moun ki konn ap plenyen paske yo konn surestime. Kay la konn surestime, yo konn peye, gen moun ki di yo peye two chè pa rapò a kay yo genyen an. Sou ki baz nou fè kalkil yo? Pou premye bagay ou fè lè w ap fè sa yo, n ale nou evalye kay la. Se enfòmasyon moun nan ba nou, se avè l ke nou evalye kay la. Amwen ke si moun nan pa vle ba nou l, nou fè l a distans, men se enfòmasyon ke moun nan ba nou de kay la ke nou mete. Donk, se sa k pral pèmèt ke valè kay la. Imajine w ou gon kay, li ta 5 chanm, epi w di se 2 chanm. Si w vin gon pwoblèm ou pral prete labank, labank di kòb ou mande l prete a li p ap ka prete w li, kay ou a pa vo l. Donk ou pa gen enterè pou bay manti sou kay ou a, e sa k kap pèmèt ke kay ou a vin sirevalye. Donk ou gen pou w kowopere pou di egzakteman kay ou a jan li ye. E kesyon ke le pli souvan nou poze yo, konbyen chanm ke kay ou a genyen, oubyen sal a manje, salon, sal a twalèt. Oubyen èske atè a fèt avèk siman, èske konbyen twalèt ou genyen. Tout sa yo se bagay ki antre an de, èske kay la se an dal li fèt oubyen se an tòl, se sa yo nou pran kòm eleman enfòmasyon. Donk, plis ou ba nou verite, se plis kay la e. Plis l ap pi bon pou pwopriyetè a. L ap pi bon pou pwopriyetè a paske kay ou a li an valè e si w vle vann li tou, ou pa ka vann li an deyò de taks ou konn ap peye a. Paske se yon pousantaj de taks w ap peye a, w ap vann li. Donk sa vle di sa li antre an liy de kont. E n ap mande tout moun k ap afème kay yo tou nan men pwopriyetè yo, fò n egzije moun sa yo peye enpo lokatif. Paske ka gon pwoblèm ou bezwen, ou ka bezwen yon papye, men si kay ou a, kote ou rete a, mèt li pa peye enpo lokatif, w ap gen difikilte pou jwenn li. Paske si ou peye kay la, gon pousantaj pou leta benefisye ladan l. Donk fòk nou jwenn li. E n ap raple w, chè entènot, w ap swiv ribrik Sa w dwe konnen ke Biwo Kominikasyon Meri Dèlma mete sou pye pou nou kapab enfòme w de tout bagay ki enpòtan anndan komin nan e anndan meri a. E Ronald, ki mesaj w ap voye bay tout moun ki peye enpo, ki ede nou pou nou fè travay sa yo anndan Dèlma? M ap di moun yo, premyèman, e selon fwa kretyèn yo, yo fè yon aksyon kretyèn e ou fè yon aksyon sitwayèn. Paske ou ede peyi w, ou ede komin kote w ap evolye a avanse. Paske a chak fwa ou peye, se yon timoun ou retire nan lari a, ou voye lekòl. Chak sa w peye, se yon sak siman ou pèmèt ke n achte pou n fè wout lan. Donk tout sa yo, se efò sitwayèn ke yo ye. Mèsi. Ronald, se yon plezi pou nou te kapab genyen w ansanm avèk nou sou plato Sa w dwe konnen e ke w ban nou anpil enfòmasyon sou CFPB a. Tout moun pral konnen nòmalman fòk yo peye enpo lokatif pou nou kapab genyen plis wout, plis lekòl, e pou nou, pou tout lòt aktivite yo kapab mache anndan komin nan. Ou menm, Kay ou poko evalye, lè w wè ajan yo, pa neglije ouvè pòt ba yo pou yo kapab fè kontwòl, pou w kapab vin peye enpo pou kay ou kapab evalye anndan komin nan. E fò nou di w tou, si vin gen yon sikonstans ki pase, la a, ou p ap gen papye nan men w pou w vin reklame sa w dwe reklame. Mentnan ou bezwen asire w ke w peye enpo, l ap bon pou ou, l ap bon pou kay la, l ap bon pou komin nan. Mèsi. Mèsi, se yon plezi. Medam, mesye, se konsa nou mete fen avèk ribrik Sa w dwe konnen pou jodi jedi 12 septanm 2024 la. Nou kontan pou n te ansanm avè w. Sa fè nou vrèman kontan. M ap di w se biwo kominikasyon Meri Dèlma. A trè byento.